kisa ki vin pase? Li pa janm di John Morvan Colin vrè dosye a. Kounye a m pral poze nou yon kesyon, poutèt kisa Theriel Thelus pa t fè emisyon madi swa? Radio Télé Sakalakawèl. Kisa ki vin pase? Theriel Thelus vin voye vant li, li pa defann li nan anyen non, li vin voye vant li nan emisyon, li fin voye vant li nan emisyon lendi swa, kounye a la, Morvan nan madi aprè midi, gen yon dam ki abite Kanada, s on dam ki trè e konnen sa k rele lalwa, s on dam ki konnen dosye a, epi dam nan rele John, li voye dè enfòmasyon bay John Morvan Colin ki se lansè dalèt lan. Epi menm kote a, Morvan rele dam nan. Lè yo voye enfòmasyon vrè dosye a bay Morvan, paske Morvan potko konn dosye a. Nou pral tande wi, Morvan ki vin sal mwen sou rezo sosyo avèk manti, potko konn dosye a. Morvan potko konn dosye a. Lè dam nan voye de twa endis, de twa eleman verite bay Morvan, Morvan kouri rele dam nan. Premye sa Morvan di dam nan, nan ki tenten sa Theriel mete l la a? Si l te gentan gen tout eleman sa yo, li pa t ap abòde sijè a konsa. Si m bay manti, se pou Morvan vin di m bay manti. Morvan di dam nan ke, pou anpil rezon m pa vle site non dam nan, Morvan di dam nan, premye sa lè l rele dam nan, li di dam nan, li di dam nan, nan ki tenten sa, gad nan ki tenten Theriel Thelus foure m, si m te gentan gen tout eleman sa yo, mwen pa t ap abòde sijè a konsa. Daprè nou menm poukisa Theriel Thelus, si Theriel Thelus fin di ke l pa koupab, si Theriel Thelus di l pa gen pyès pwoblèm avèk mwen, poukisa Theriel Thelus te gen tout pwoblèm sa l pa t ka dòmi nan lasware madi ke l pa t ka menm vin fè, li pa t ka menm vin fè emisyon an menm? Paske, kisa yo vin prezante Morvan? Yo vin prezante Morvan, gen de seri de voice ke Theriel konn voye ban mwen, e yo pwouve Morvan, eskize m pa dè mesaj, men ki relasyon, men kisa Theriel konn pale avèk mwen, men pou ki rezon ke m kouri lajistis avèk Theriel, men pou kisa dosye a rive sou bagay. Morvan sezi, Morvan moun pase Theriel. Morvan sezi, Morvan di li pa t konnen dosye a konsa, e si l te gen tout eleman sa yo, li pa t ap vin pale de mwen konsa. Epi kisa Morvan fè? Li rele Theriel, li genlè voye dosye yo bay Theriel. Epi boum, kakarèl pran Theriel. Poutèt kisa? Paske gon non ki site nan dosye a, ki konn tout anndan vant foumi an. Ayayay. Kounye a kisa ki vin pase? Se sa k fè nou wè jodi an, yo kite dosye pa m nan, yo voye pèp yo a, yo voye lame yo a al joure Lin. E m pral pase pran Lin tou wi. Kounye a la, se sa k fè nou wè, sa vle di nou se yon pèp ki pa twò entelijan. Si Theriel avèk Morvan vini li di se kidnap, se senatè kidnapè ki voye m, se moun PHTK ki voye m, poukisa nan madi dosye a chanje yo di e Lin ki dèyè m? Sa vle di yo pa konn dosye a vre. Sa vle di dosye a poko klè. Sa vle di dosye a poko klè. Madi swa, Theriel fon pa fè, madi swa, Theriel pa fè live. Madi swa, Theriel monte, li fon on ti videyo ki ap sikile sou tout rezo a pou l ap di ke l pa ka dòmi. Li oblije mande madanm ni eskiz paske l santi l ap toufe, ou gon zanmi ki trayi l. Kisa ki vin pase? Yo pa t konnen de seri de bagay, gon moun, lè Morvan vin ba yo de seri de nouvèl, kounye a yo pati nan kò Lin. Kite m di nou poukisa non Lin enplike nan dosye a. M s on granmoun, Lin pa ka ap di m men sa pou m fè. Lin pa ka ap di m men ki koze pou m fè. Se mwen menm ak pwòp desizyon m ki deside denonse Theriel Thelus. Kisa ki vin pase? Lè Lin, kòman m fè gen kontak avèk Lin? Lè m te fè pòs lan, epi Theriel te vin joure m anba pòs lan, Lin wè pòs lan, Lin kontakte m an prive. Epi Lin vin envite m nan emisyon, epi se konsa Lin vin gen dè zechanj avè m. M pa fè avoka Lin, tankou jan Lin te monte nan live li pou l te di ke m ap fè avoka l. M pa la pou m fè avoka Lin. Men Lin, kite m di w on ti koze, ou wè sa k ap rive w jodi a, li rele karma. Ou t ap travay pou followers, ou t ap travay pou views avèk like, jodi a, Bondye vini anfas ou paske ou te kanpe kont mwen. Lè Lin kòmanse pale avèk mwen, Lin vin ap eksplike m poukisa li pa nan emisyon Theriel ankò. Se paske Theriel te fè frekansite avè l, Theriel manke kraze maryaj li. E mari l entèdi l ale nan emisyon Theriel. Epi kisa ki vin pase, Lynn pa janm al nan emisyon Theriel, sa se sa Lynn eksplike m. Avèk des tas de choses ke mwen aprann ke m pa deside rantre nan dosye sa yo. Epi kisa ki vin pase, mwen di Lynn, mwen p ap asepte ke Theriel ap sal non m tout kote, l ap rele m de madan gang, e mwen gen dosye kote li ekri m nan telefòn mwen, li di m ke li pral sal non m devan la repiblik, jis paske m pa vle ansanm avèk li. Kounya la, Lynn di m konsa, Michaelle, èske w gen kran? Paske pa bliye si w vini sou rezo sosyo yo, ou denonse misye, pa bliye, ni lansè dalèt lan, ni moun ki ap swiv yo a, tout pral lage nan kò w. Si w gen ase de kran pou w denonse misye, mwen menm, m ap bakòp ou. M di Lynn, m pa bezwen pyès moun bakòp mwen, Lynn di m non, l ap tou pwofite di larepiblik men kisa Theriel fè l, men kòman Theriel manke kraze maryaj li. E gen anpil moun nan larepiblik silvouplè ki annafè avèk jounalis la. Epi m pa di anyen, se sa k fè mwen te pran le swen pandan ke mwen fè videyo an mwen te di pou ki rezon Lynn, se paske Lynn te ban m pèmisyon. Kounye a, kisa Lynn, ki move jwèt Lynn vin fè? Lefèt ke Lynn wè ke tout popilasyon, ke tout moun Theriel yo vini anba paj mwen y ap joure m, ke tout moun pa dakò avèk mwen, paske pa bliye, patizan Theriel yo plis ke patizan pa m, moun k ap swiv Theriel yo plis ke moun k ap swiv mwen. E Theriel gen anpil fo kont k ap travay pou li. Kounye a, Lynn pa vle pèdi popilarite l, Lynn pa vle pèdi like li yo, li pa vle pèdi moun k ap swiv li yo, kisa Lynn fè? Ant yo ranje, li ranje avèk Theriel Thelus, li fon sèl kò, li monte sou paj li an, li vin pale m mal. Li vin di m poukisa m pa al pran chemen lajistis, li pa ban m fè avoka pou li, li pa sesi, li pa sesi, li pa selòt. Bon, m tèlman sezi, m choke, se sa ki te plis choke m lè Lynn fè aksyon sa a. Paske Lynn fin di m ke Theriel manke kraze relasyon l, ke mari l ta pral rele nan Trip Foumi pandan ke Theriel nan emisyon, pou l te kapab avili Theriel, se moun ki di mari a non. Kounye a la, lè Lynn wè ke m denonse vagabon an, Lynn pè pou l pa pèdi fanatik, kounye a Lynn se nan kò m li vin joure. L ap di ke l pa ban m fè avoka. E poutan, lè m lage dosye a, Lynn rele m nan telefòn, Lynn di m, Michaelle, sois forte, dosye pa m nan m konn kòman m ap jere l, piga w pale de li, m ap fè yon live sou sa. Depi lè a, m pa janm reponn apèl li, li rele m, li ekri m, m pa janm reponn apèl li. Se gade m gade m wè Lynn fè yon live, l ap kritike m anba live lan, l ap joure m antanke yon fanm parèy li ki sibi prèske menm bagay avèk li. Se aprè m vin aprann konnen de seri de bagay ki fè ke Lynn pa t ka denonse misye, paske Lynn te gentan nan twòp koze avèk jounalis lan. E Lynn, ban m di w yon ti koze, ou gon paj, ou rele tèt ou santi bon, m dakò, sa se biznis ou. Antanke fanm, m pa kontan atak k ap fèt sou ou jodi a, antanke fanm, m pa menm jan avè w. Kòm ou menm ou te kontan atak ki t ap fèt sou mwen an, ou pa t kanpe pou w te kapab pale sa ke w konnen. Ou te vini, ou te avili m nan paj ou, te di m ou pa ban m fè avoka, kite w jere dosye w pou kò w. Jodi a ou konn sa m ap di w? Kòm m tande w fon, pèp la ap mande w eksplikasyon, ou monte, ou di ke si madam nan santi l viktim, poukisa jodi a l gen non? Retire non madam nan nan bouch ou si se avè m w ap pale. M pa bezwen w fè avoka m kounya. Ou pa respekte timing nan avèk sa k rele momentum nan, Lynn. Jodi a sa ki frape w la, Lynn, li rele karma. Paske si w gon paj, ou rele paj la, kote ke nan menm jou sa rive mwen deklare l lan, ou pran yon ti pitit ke bòpè te vyole, pou vin pale de li, kote ke w ap di tout moun ki viktim de yon gason ki ap fè yo menas, gason ki vyole yo, pou yo pale, pou yo pa kenbe dosye a. Mwen menm mwen te pale, ou te choute m, ou te voye m nan yon kwen, ou te di m rezo sosyo pa kote pou moun vin jere dosye sa yo, mwen dakò. E ou konnen dosye a lajistis tou. Kounye a, jodi a, lè yo choute w, yo voye bann rara dèyè w vin joure w, ou vin pran pòz w ap pale de mwen. Pa foure dosye m nan afè w, regle koze w. Se sa k fè Lynn pa ka pale, se paske Lynn rive nan twòp koze. E Lynn te vekse m, Lynn te rantre nan santiman m, li di m ke li menm li se yon madan marye, e sa vle di li gon mari dèyè do li, li gon mari dèyè do l k ap ede l pa tonbe nan twou. Lynn, mwen menm mwen pa gen mari dèyè do m, mwen se yon fanm ki selibatè, mwen gon zòrèy pou koute tout gason ki vle pale avèk mwen, men se dwa m pou m asepte moun ke m vle, se dwa m pou m rejte moun ke m pa vle. E si yon gason fè asèlman sou mwen, se dwa m tou pou m rele l lajistis. E te m di w, si m te marye tankou w, mwen garanti w gen de seri de foto jounalis la pa t ap genyen jodi a pou l ka met pye sou kou w ki fè ke w pa ka pale. Ou viktim vre wi, men ou pa viktim paske ou pat respekte maryaj ou. Mwen menm m poko marye. E si m marye, se dwa m pou m respekte mari m, pou m respekte pitit mwen an. M poko marye, m respekte pitit mwen an. M pa asepte tout gason rantre sou pitit mwen an. E moun mwen pran pou ta genyen foto m, se de moun de valè ki pap vin avili m sou rezo sosyo. Retire dosye m nan nan bouch ou, jere dosye w ansanm avèk patizan w yo. Pa vin pran pòz w ap pran senpati pou mwen kounya pandan ke w te choute m nan emisyon w antan k on fi, ou pa t pale de emisyon m nan. Ou pa t pale de sa k te rive m nan nan emisyon w. Ou pa t pale, ou pa t kanpe ansanm avèk mwen pandan ke w te di w viktim tou. Jodi a yo choute w, ou pran pòz w ap di se paske mwen avili, se paske mwen mete dosye jounalis la deyò ki fè yo ban m non. Lè pou te defann mwen an li pase, retire dosye m nan nan bouch ou, jere koze w avèk jounalis lan. Ok? Si jodi a, mwen menm si jodi a mwen lib e libè pou m pale, se paske m pa konnen mwen nan anyen avèk jounalis lan, epi ki jounalis tou? Moun ki konnen m pa, jounalis lan pa tip mwen. Jounalis lan pa tip mwen. Mwen vle anpil jèn gason konnen popilarite ak lajan ke w posede pa ka fè w gen tout fi ke w bezwen. Popilarite pap fè w gen tout fi ke w bezwen. Otomatikman w kòmanse pale avèk yon fi, fi an di w stop, se stop. Pa gen rezon pou w ap mete lefèt ke w gen popilarite, w gen mikwo, ou panse w pral met dosye sou do m. Rele m lajistis kounya. Kounya w gen 2 dosye sou do w lajistis. Ou gen dosye pitit mwen ke w pase vwa l nan radyo w, ou gen dosye asèlman ke w gen ou fè sou mwen paske m pa ansanm avè w, ou ban m non tout kalite non. Kounya kisa ki vin pase? John Morvan Collins sòti trè lèd nan dosye a. Kounya mwen vle pèp la konprann ke mesye sa yo pran mikwo pou detwi moun. Ke mesye sa yo pa gen dosye pyès moun vrèman. Petèt ke gen dosye yo ka genyen. Men tankou mwen menm, yo pa gen dosye m. John Morvan Collins kounya li lage nan kòlin. Si John Morvan te vini li di, si John Morvan Collins vini, a yon sèten tan ou fè yon emisyon sou do m, ou trete m de Zilyèt Èzili, ou di ke se senatè kidnapè ki voye m vin travay an Repiblik Dominikèn nan konsila oubyen nan anbasad jan w te di l la, ou di se Michel Martelly, se moun PHTK ki voye m vin anmède nou, epi jodi a w gen yon lòt diskou, ou di se Lynn ki kanpe dèyè m. Sa pwouve ke enfòmasyon w yo ou pa verifye yo. Sa pwouve ke ou gentan sal mwen pou anyen. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di ou vin sal mwen devan larepiblik pou anyen. E tout dosye ke w bay yo se manti ke yo ye. A ki kouraj jodi a pou n ap di se Lynn ki kanpe dèyè m? Lynn pa kanpe dèyè m. Lynn pa kanpe dèyè m, se mwen k fè sa m fè a. Jodi a, mwen pa kanpe avèk Lynn paske Lynn pa t kanpe avè m pandan mwen menm mwen te nan tout pwoblèm sa yo kòm yon fi ki di ke li sibi pwoblèm sa a, ke Theriel Thelus manke fè l pèdi maryaj li. N a eskize m, bwi sa ke n ap tande a se gazon y ap netwaye nan lakou a. Ou konprann sa m di nou an? Sa vle di gen de seri de jounalis, se sa ke n ap mache fè. Epi nou gen yon pèp, nou gen yon pèp ki pa gen l'art de réfléchir, nou gen yon pèp ki pa li entre les lignes, nou gen yon pèp ki pa konprann anyen nan anyen. Tout sa pèp, tout sa, pa egzanp, lefèt ke jounalis la gen fanatik, lefèt ke jounalis la gen moun ki kanpe dèyè l, fanatik, jounalis la annik di nou konsa, al atake Michaelle, nou tankou de makak, nou tankou de bagay ki aji pa ensten. Jounalis la di nou al atake Michaelle, nou jis atake Michaelle. Men pou ki rezon n ap atake Michaelle? Pou ki rezon n ap joure Michaelle? Michaelle vin sou rezo a, nou pa janm wè Michaelle ap griyen l sou rezo a. Nou pa janm tande ke Michaelle nan zen sou rezo sosyo a. Men kote dosye sa yo sòti? Fè tèt nou travay. Kote dosye sa yo sòti? Jodi an Lynn pa ka pale se paske yo met baboukèt nan bouch Lynn. Se paske gen de koze ke Lynn pa ta konnen. E gen anpil moun k ap di poukisa Theriel pa t ka fè emisyon an. Theriel pa t ka fè emisyon an madi, lè yo fin di l ke Lynn trayi l, gen plizyè moun ki pa dakò a sa l fè a, sa l fè m nan ki trayi l. Epi pa bliye, Lynn te nan mitan vant foumi an, Lynn konn dosye foumi an, epi Lynn met tout afè trip foumi, Lynn mete tout trip foumi an nan lari nan moman an la. Se strès sa ki gen la, ki fè w wè yo tout vide kò yo nan Lynn. M p ap vin pale dosye moun. M p ap vin pale pyès dosye moun, m ap rete sou dosye pa m nan. Men jodi a m pa kanpe avèk Lynn, paske Lynn pa t kanpe avèk mwen antanke yon fanm ou di ke w se yon fanm santi bon, w ap defann fanm. Men jodi a lè m denonse yon mal, lefèt ke ou te gentan nan tout koze w avèk jounalis la, ou pa ka vin pale. Ou te gentan nan tout koze w avèk jounalis la, ou pa ka vin pale. Ou pa ka vin pale, ou pa ka di anyen. Mwen menm m ap toujou di moun ki konnen m konn kiyès ki Michaelle. Michaelle se yon fanm ki respektyez. Michaelle se yon fanm ki respekte moun. Men depi w sòti pou pyetine respè m, pou pyetine dinite m, m ap goumen avè w, m ap kanpe anfas ou. M p ap pè w. Jodi an si m fè sa w wè m fè la, se paske mwen pwòp, mwen clean. Ok? Mwen pwòp, mwen clean. Mwen pa gen okenn dosye kache. E jodi an, mwen ta vle ni Morvan, mwen ta vle ni Theriel kanpe devan larepiblik pou yo prezante yon chèk ke m konn resevwa nan anbasad la, pou yo prezante devan larepiblik yon prèv, pou yo prezante devan larepiblik yon prèv ki di ke se mwen se madanm oubyen mwen se fanm sou kote Kedler Augustin, m vle yo prezante yon prèv. Jodi an, sa k fè non Lynn site, mwen vle tout moun konnen. Lynn pa t kanpe dèyè m, Lynn pa t vin di m pou m te fè l. Se paske lè Lynn te kontakte m, lè Lynn vin di m, Michaelle, mwen konprann kisa w ap sibi, si w kapab denonse vagabon, denonse vagabon, men mwen menm tou mwen viktim de vagabon an. Na eskize m, y ap koupe zèb nan lakou a mezanmi, moun yo enpeche m pale. Epi kisa ki vin pase? Lè sa vin pase, Lynn di m ke men sa jounalis lan fè de li. Men sa, men kòman jounalis la manke kraze maryaj li. Men Lynn pa t janm di m ke l nan tout afè l avèk jounalis la. Kounye a Lynn te pwomèt mwen. Paske, men poukisa mwen te di si Lynn pa pale, mwen menm m ap pale, se pa ke m t ap vin fè avoka Lynn, se pa ke m t ap vin pale pou Lynn. Si m se yon moun ki viktim de jounalis la, Lynn viktim de jounalis la tou, m panse si Lynn te vin di l sa t ap bay plis fòs ak dosye a. E men, lè m vin reyalize, kounye a lè m fin reyalize, Lynn te gentan nan tout afè l avèk mesye a. Se yon jounalis, silvouplè m ap di nou, se yon jounalis ki pa gen pidè. Se yon jounalis ki pa genyen, ki pa respekte tèt li, ki pa respekte fwaye l. Gen anpil medam nou wè sou rezo sosyo a la k ap tagèt mwen, se paske yo te nan afè avèk jounalis la tou. Se sa k fè, se paske yo te nan koze ak jounalis la tou. Se yon jounalis, se sa l ap mache fè. Men kite m di w cheri, ou tonbe sou yon move moun. Ou tonbe, se pa paske Michaelle ap viv Sendomeng, Michaelle se yon vye fanm. Se pa paske Michaelle ap viv Sendomeng, Michaelle se yon grangou. Chache konn kiyès ki Michaelle la. Nou pa ka deside a chak nou gen mikwo nan men nou, nou gen popilarite pou n panse ke nou kapab vini pou n detwi tout moun. Ou lage yon dosye sou mwen, ou pran pitit mwen, ou mete l nan emisyon w, kounye a èske w gen lajan pou peye papa l akizasyon? Pa bliye. Li gon papa. Se mwen ki nan pwoblèm avè w. Ou pa t sipoze pran vwa pitit mwen w mete l nan dosye w. M ap di nou yon sèl bagay pou m fini. La raison du plus fort n'est pas toujours la meilleure. La raison du plus fort n'est pas toujours la meilleure. M ap di nou. Mwen fini avèk dosye a, dosye a ap kontinye kote l dwe kontinye. M pa pral reponn moun, m pa pral pale ak moun, men si tout fwa jounalis lan estime oubyen John Colin Morvan estime ke piblikman y ap vin fè y ap vin fè yon eskiz avèk Michaelle fanm zile a, m ap kanpe tout bagay. Men si yo pa fè l, mwen menm m ap kontinye nan m ap kontinye legalman avèk yo. Mèsi tout moun, se te Michaelle Durandis fanm zile a.